Jounen jodi a, lè nou gade sosyete ayisyèn nan, nou wè gen anpil moun ki ap plenyen, yo di, moun cheve siwo yo pran peyi an. Men nou gen yon bagay nou bliye. Anpil nan yo mete tèt yo ansanm pou yo fè biznis. Men nou menm, depi nou mete tèt nou ansanm ak yon moun pou n fè biznis, nou santi bagay la ap mache, nou di entèl gen plis pousantaj pase m, ban m retire kò m pou m fè pa m. Nou pa vle ini nou. E san inite, nou pa prale nil pa. Kite m di yon bagay ki atire atansyon m nan mesaj la pandan predikatè ap preche e pastè Estadieu, kote chita bò kote m nan, li di l, bandi yo moutre nou egzanp viv ansanm nan. Se yon leson ke l ye, menm lè yo fè l mal, men m gen enpresyon yo plis konprann inite a pase nou menm anndan legliz. Li lè pou sa sispann. Kote ke lè m fè fot nan mesaj la, li sèvi pou ou menm yon glwa pou w al choute sou mwen aprè. Fòk sa sispann. Nou bezwen gen lanmou pou nou ankouraje youn lòt. E pi gwo bagay n ap bezwen pou nou fonksyone nan padon, nou bezwen lanmou. E sa, li vrèman enpòtan.